105 FM Stereo. Licklemore. Licklemore means see you later. Licklemore means see you later. Sa l di w la, li di w lè w di yon moun licklemore, lickle, kijan l ekri? L K K L E. 2 K, ok, m p ap di sa ankò. L, 2 K, L E. L, K, epi yon lòt K ankò, L E. Lickle. More, se M O R E. Licklemore. Licklemore. Ou menm si w ap chat avèk yon Jamayiken sou Facebook, nenpòt ki bagay, well, ou fin konvèsasyon an, l di w licklemore, licklemore. Siyifi à la prochaine, à bientôt. Nou tande m, fanatik yo. Licklemore. See you another time. Bye. See you another time. Bye. Bye. This is a very popular expression that if any of you know a Jamaican, you would have heard them use it at least once. Ok. Se yon konvèsasyon vrèman si ou menm ou konnen yon Jamayiken, souvan fwa ou ka wè li itilize l. In any conversation you may have Nan nenpòt konvèsasyon y ap fè. had with them. This is exactly how it is used. Mi a go come gwaan home now, so likkle more. Inna the morrows. Ok, dezyèm fraz. Nou pral nan di inna the morrows. Inna the morrows, se sa li di w la, inna the morrows. Nou pral tande ansanm kisa inna the morrows vle di, inna the morrows. Inna the morrows. Nou tande inna. Inna se I 2 N A, di se D I, morrows, M O 2 R O Z. Sa rele patwa. Ou tande? Anglè sa m ap pale la, m ap eksplike w la, se yon anglè, non l se patwa, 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 patwa English. Se konsa yo di Jamayik. Inna the morrows is used if you're gonna see the person the next day or if there's something that you might be following up on. It Ok, inna the morrows ki sa l siyifi? Si m ap di yon moun, see you tomorrow. Tande, see you tomorrow, sa vle di, nou ap wè demen si Dye vle, an anglè. Si yon Jamayiken ap pale patwa, l ap di w inna the morrows. A demen, inna the morrows. Mwen eple l pou nou deja, inna the morrows. Ou sou radyo pa w la! It will be used in a context like this. Okay, fellas, that's it for practice for today. Make sure you're early tomorrow. All right, coach, inna the morrows. Inna the laters. Inna the laters. Inna the laters. Inna the laters. Twazyèm fraz, èske m ap bay plis? Twazyèm, mwen lan inna the laters. M pa bliye, gen anpil moun k ap di, bombocrat. Fò n konn sa l vle di, m ap gentan ret branche sa. Chak samdi depi l fè 7 è, radyo sa la menm. 106.5, Radyo Karamèl, se li li ye. Ok. 5 FM. 106.5 FM li ye. Ok. You're listening to Radio Caramel 106.5 FM. Yes. Inna the laters. Inna se I 2 N A, di se D I, laters se L A T A Z. Menm jan ou wè Jamaican nan Jamayik ap pale l di w Jah Rastafari Selassie I. Ebyen se la, se anglè sa n ap dekòtike avè w aswè an. Okòmansman, nou toujou pase avèk anglè ameriken an. Dezyèm lye, nou vire Jamaica. Good! Inna the laters, li siyifi anndan de. Laters. Inna the laters. This expression we use here a lot. Ekspresyon sa itilize anpil. This expression use a lot. Ekspresyon sa itilize anpil. This expression, inna the laters, or we just say laters. Ekspresyon sa ki se inna the laters, oubyen ou kapab di laters sèlman, laters sèlman. Really means see you later. Really means see you later. Li vrèman vle di à plus tard. Ok? À plus tard. Si m ap di yon moun à plus tard, nan anglè yo rele patwa, m ap di w inna the morrows. Good. Oh, sorry. Inna the laters. Inna the laters. Inna the morrows, se à demain. Inna the laters. Ok, no problem. Could mean literally, or it could mean see you the next day, see you tomorrow, see you, well, I don't know, whenever. However. Example. Hey, mi a go back a class now, so inna the laters. Walk. Walk. Bon. Good. Walk. Walk good. From above. For example, you might say, "Alright, mi a go home now, so likkle more." Your friend could reply, "Alright, Si ou di yon moun likkle more, zanmi an kapab reponn, friend, walk good." Alright, friend, walk good. Bon! Dènye fraz sa nou pral ba ou la epi emisyon an tou fini. Tande? Nou pral mikse epi emisyon an fini. Bless up yourself. S. M panse anpil moun konn tande fraz la, bless up yourself, nan mizik jamayiken, bless up yourself. Konbyen moun ki konn sa l vle di? Ekri m yon SMS. Pa bliye nimewo pa m nan se 38 11 24 61, 38 11 24 61. Ay nimewo pa m menm. 33 78 27 58, nimewo pa m lan menm. Bless up yourself. M panse gen anpil Jamayiken. M panse samdi pwochen, m ap kreye posiblite pou m vin avèk lòt etranje, lòt moun ki pou vin eksplike n. Jan e lang lan pa twò trè byen. Men jodi an nou prale nan Bless up yourself man! Bless up yourself, ann ale. Up yourself. This expression has roots in the Rasta influence in our Ok, yo di w ekspresyon sa genyen anpil enfliyans pa rapò a bò kote rasta yo. Bless up. Bless up yourself. Ban m eple l pou nou. Bless, B L E B L E 2 S. Bless up, U P, ya. U Y U H. Ou tande jan m di ya? Bless up yourself. Self, S E L F. Bless up yourself. Ann tande sa l vle di. Self. S up yourself. This expression has roots in the Rasta influence in our culture. E fraz sa genyen yon kilti lan pa rapò a Rastaman yo. Rastaman k ap tande m la, m tou di nou sa, Jah Rastafari Selassie I, bless up yourself. Good. And it is used to mean literally like blessings abound for you and on your life, and in a sense like take care of yourself, take good Ok. Lè yon moun di w bless up yourself, se kòmsi l di w, nou fin pale, n prale, l di w pran soin de toi, pran soin de toi, ki siyifi, pran swen, an bon anglè, ou kapab di, take care of yourself, men yo menm yo di bless up yourself. Ok. Care of yourself, kind of very respectfully. For example, alright, mi king, mi a go try that now. Bless up yourself. And reply, alright, mi youth, bless up yourself. Ok, bless up yourself. Sa se emisyon pa w la. Bon, jodi a la, se yon gran plezi pou m te la avèk nou. Sou radyo sa, n konnen ki se radyo tout moun konnen ki se youn nan bon radyo lan depatman an. Radyo sa, Radyo Karamèl, chèn 4, 106.5.